Mwen se Jumelle Pluviose ki retounen jodi a pou pale nou de CPR. Tankou nou te di deja, avèk CPR, depi w fin aprann li byen, ou gen chans ke w kapab sove yon vi. Epi n ap mande w tou, si li bon pou ou, pase l a yon lòt moun. Paske se yonn nan fason nou kapab sove yon vi, vi yon bon fanmi, lavi yon co-worker, e anpil moun aprann li tou pou yo sove lavi pwòp pasyan yo. Alò, kèlkeswa kote w ye a, ou kapab ale legliz, ou kapab nan sipèmakèt, ou kapab nan lari a, epi se ou fado a tonbe nan men w, kounye a yon moun tonbe devan w, omwen si w prete atansyon, w ap konnen kòman ou kapab eseye pou nou kapab sove vi yon moun. Dabò, fò m di w, pou nou pale de CPR, yo divize l an 3 kategori. Li genyen ti bebe yo, yo genyen gran timoun, epi yo genyen adilt. Nou pral fè yo yonn pa yonn, sa vle di lè w fin gade yonn, si ou vle ou kapab klike sou link lan pou li kapab voye w yon lòt bagay. M ap mande nou pou nou kapab pataje, paske yo toujou di konesans se richès li ye. Non sèlman m mande w pou w kapab pataje link lan, e si w ta twouve li enteresan tou, ou ta renmen sipòte nou, n ap byen kontan si w ta bay yon donasyon. Mèsi. Wi, se ankò Jumelle Pluviose ki retounen pou l pale nou de lè yon moun trangle, toufe, ou dimwen sa yo di an anglè a, moun nan choke. Donk, n a pral gade kòman, kisa American Heart Association sigjere, kisa yo di nou kapab fè pou nou ede moun nan pou avèk difikilte sa. An tou premye lye, an nou kòmanse avèk timoun, ki ti bebe an. Si se yon ti bebe ki ta kapab trangle, ou dimwens ki toufe, kòman nou ka fè sa? Bon, premye bagay n a pral fè, kòm s on ti bebe, yo di ke, premyèman, ban m pale nou de trangle an. Trangle an, se lè w ap bwè yon ti dlo oubyen ou vale saliv ou, epi yon ti gout nan dlo an pase nan lalwèt ou. Pandan l pase nan lalwèt ou, kounye a ou touse pou kapab mete l deyò, ou kapab rete touse konstamman. Sa se trangle. Men an anglè yo di l aspire. Alò se lè w ap manje yon bagay epi l ale, ou yon ti jan aspire li, kounye a ou fè avèk reflèks ou, ou bat pou mete l deyò. Men moun nan choke an anglè, ki se toufe. Moun nan toufe, se lè i gen yon blokaj nan è, nan kanal dè. Pandan ke w ap manje, epi manje a rive nan yon kote, nan gòj ou, epi i kole la. Moun nan tèlman enkonfòtab, moun nan pa ka pale, moun nan pa ka touse, epi moun nan ap fè yon pòsyon siy de distrès. Pandansetan, sa w kapab di moun sa, ou di l ke, oh, ou toufe, ou toufe, m ka ede w. Ok, men nan ka de ti bebe an, ou wè li, ou pa bezwen di ti bebe a sa, imedyatman ke w wè sa, ou kòmanse aji. Ou kenbe ti bebe an nan men w konsa, pandan tèt li pi ba pase lestomak li. Menm kote m te di w antre de pwent tete yo, ou mete liy nan, kounye a, ou pran de dwat sa, ou mete la a. Se la w a pral fè, w a pral frape lestomak la 5 fwa. Alò, nan tèm anglè a, yo di w ap bay moun nan 5 chest thrust. W ale 1, 2, 3, 4, 5. Epi ou sipòte bouch la, ou kite l tou louvri, ou vire l konsa, Ou toujou kite tèt la pi ba pase lestomak la, kounye a ou pral bay 5 kalòt nan do l. 1, 2, 3, 4, 5. Ou retounen ankò, ou fè 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ou kontinye fè sa, vice versa, vice versa, jiskaske swa objè a soti nan bouch timoun nan, oubyen timoun nan vin pèdi konsyans li. Si l pèdi konsyans li, ou chèche yon kote ki, yon sifas ki plat, epi ki fèm, kounye a, w a pral bay timoun sa CPR. Men si ou pa t ko rele 911, ou rele 911. Pandan w ap bay CPR, ou kòmanse jan ou te deja aprann kòman pou fè CPR pou timoun nan. Kounye a, lè w rive moman pou bay respirasyon an, ou leve tèt li, ou louvri bouch la. Si ou wè objè a, ou retire l. Epi ou jete l. Men youn nan bagay pou pa fè, ou pa foure dwat ou pou w al chache l san ke w pa wè l. Paske poukisa w pa fè sa, ou senpleman pa vle pouse bagay la pi lwen toujou. E si ou ta bay 2 respirasyon an, ou wè lestomak la pa monte, reeseye l. Ou kapab bay 1, 2, 3, 4, men kontinye avèk respirasyon an, pa rete la, lefè ke w pa wè lestomak la, epi pou pa bay, pou rete sèlman nan bay lè a. Non, retounen bay chest compression an. Kounye a, sa m sot di nou la, se te pou ti bebe a. Kounye a, n ap pral pale de yon adilt avèk yon timoun piti. Sipozon se yo menm, ankò yo p ap kapab di w yo toufe an, men ou menm w ap wè l, paske y ap wè yon ti jan aji konsa, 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 epi se ki, se yon bagay nou tout ap ka wè, ke ou te pale menm lang ak moun nan, ke ou pa t pale lang nan, men sa se lang imen an, tout moun ap wè msye nan pwoblèm oubyen manmzèl nan pwoblèm. Bon, pafwa ou konn genyen, pou kapab ede moun sa a, dapre American Heart Association, ou pral bezwen mare pren w konsa. Kounye a sa w pral fè pandan w mare pren an, avan tou w ap di moun nan, oh, ou toufe, ou toufe, m ka ede w wi, m konnen CPR. Epi w avanse vè moun nan, w ale dèyè do moun nan, ou lokalize bouton lonbrit li. Kote w wè lonbrit lan, kounye a, ou mete pren an sou lonbrit lan, anwo lonbrit lan, epi ou pran lòt men an, ou mete l la, ou anbrase moun nan konsa. W a pral fè konsa. W a pral fè mouvman sa. Men, w ap fè konsa, konsa, konsa. Apati de la, men ban m pran ti jennonm nan, olye ke m fè l sou jèn mesye adilt sa, paske misye yon ti jan twò di pou m kapab fè l sou li. Men lonbrit la, kounye a w mete sa la konsa, ou mete men an la, apati de la, w a pral fè Heimlich maneuver an, ki donk upward abdominal thrust, epi se tankou se yon bagay w ap pran, si w renmen ice cream, se yon bagay w ap pran konsa. Epi w fè sa. Ou fè sa avèk otan de fòs ke posib, jiskaske moun nan kapab mete l deyò. Si moun nan mete l deyò, ou kapab montre fòs ponyèt ou ke ou kapab. Men si l pa mete l deyò tou, sa pou fè, ou mete moun nan, ou kapab mete moun nan atè jantiman san ke ou pa kite moun nan tonbe, ou menm tou ou pwoteje do ou. Epi apati de la, ou pral fè CPR pou moun nan. Pandan se tan, si w gon moun avè w, si w pa t ko rele 911, se lè pou w rele 911. Epi ou rele 911, Ba yo eksplikasyon, kounye a w pral fè CPR. Epi pou fè CPR, w ap gade link lan, w ap wè kòman w fè li. Men, pandan ke w fin fè chest compression an, ou te kapab fè l avèk yon men, sa depan, oubyen de men. Kounye a, lè l rive lè pou bay respirasyon an, ou louvri bouch la, si w wè li, retire l, jete l. E yonn nan bagay pou w pa fè sèlman, pa foure dwat ou, menm lè w pa wè l pou w kapab chèche l. Paske pandan w foure dwat la, ou ka pouse l pi lwen toujou nan gòj moun nan. Men sa a, se konsa ou kapab ede sove vi moun sa a, nan menm sa a yo rele choking nan, kidonk lè moun nan toufe an. E se te ni pou bebe, ni pou adilt. Mèsi bokou. Bon, finalman, nou tout te genyen chans pou nou te kapab wè CPR an kreyòl, kote nou te gen chans tou pale de ti bebe, jèn timoun epi adilt. Epi nou fè pou AED an, ti aparèy defibrilatè a. Epi si moun nan trangle, alò se pa trangle, se sitou lè yo pale de choking nan, lè moun nan toufe a. Nou fè tout bagay sa yo, si w ta renmen wè yonn an patikilye, si ou vle wè yon lòt, kounye a w ap al klike sou sa ke ou pa t ko wè a. Paske tout kapab bon, ou pa janm konnen kiyès nan yo ou kapab bezwen. Ankò, m ap raple w tou ke si w bezwen m, m kapab ale, m pa pral di kèlkeswa kote w ye a, se rele pou w ta va rele m, men m kapab ale nan ofis ou, m kapab ale nan legliz ou, nan travay ou, nan nenpòt kote ou bezwen mwen pou m ta kapab swa al anseye anplwaye, zanmi, fanmi, menm lakay, kèlkeswa legliz, se sa m fè, m ap byen kontan, m abitye nan domèn nan, m genyen eksperyans lan. Monchè, ou p ap regrete, w ap byen kontan. Sa se yonn nan kontribisyon ke w ka fè. Pa bliye pataje link lan a yon lòt moun, epi bay, fè yon donasyon. Ou ta fè yon donasyon, l ap bon, plis bagay kapab fèt, epi ou kapab pote bokou plis de kè kontan tan osi. Avèk sa, m ap di nou bòn chans, bòn bezòy, aprann byen, epi tande l plis de yon fwa pou sa w te manke, ou kapab pran l nan dezyèm fwa oubyen nan twazyèm fwa, sa depan. Alright, nou, tchaw tchaw, a la pwochèn, babay.